Boul sen pou 7 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo, tout ekip boul sen ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo. Pa bliye abòne, like, pataje, tout moun nèt an jeneral. Pataje videyo sa a, like, abòne, zanmi m pou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Lè nou rive 7 mas, n ap genyen Sen Felisit k ap fete nan dat sa a. Ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou. Premye boul la zanmi m se 33 fanatik mwen yo. Tout moun nèt. M vle nou mete like, nou pataje moun YouTube mwen yo. Kèlkeswa kote w ap swiv videyo a, pataje, mete like, abòne ansanm avèk chanèl la, ansanm avèk paj kote w ap gade videyo a. Ebyen zanmi m, nan sa k gen pou wè avèk boul sen, mwen toujou prezan chak jou pou m pote videyo pou nou. Gen anpil moun ki di m pote videyo yo yon jou avan paske sa vrèman ap bon pou yo paske boul yo soti sitou e avan dat la. Ok, m ap eseye travay sou sa. Ok, sa se videyo k ap valab pou 7 mas la zanmi m. Apre e n ap genyen 82, apre 10 e n ap genyen 28 82. Pa bliye lè w ap jwe boul yo tou fòk ou mete revè, sa enpòtan anpil. Nimewo VIP a, pou moun ki vle antre nan espesyal VIP a, w ap kontakte nou sou 48 95 73 07. Dakò? Ebyen zanmi m, n ap avanse fanatik mwen yo, e ansanm avèk boul n ap genyen pou fèt Sen Felisit k ap fete 7 mas la zanmi m. Pa bliye sa yo se vrèman boul li zanmi m. Boul ki pral monte yo la, se boul li genyen nan liy ni zanmi m. Ok, nou kapab kore yo tou. Tankou 87 se boul ki parèt nan liy ni. Ok, men vrèman boul li yo se 33 10 82. Zanmi m, nou toujou poze san nou pou n ba ou tout esplikasyon de sen yo zanmi m, ok, de boul yo. Paske jan nou kòmanse frape a, m ta renmen tout moun frape ansanm avèk nou. Ou menm ki nan VIP, m ta renmen w fè kòb, ou menm k ap swiv nou o nivo de YouTube, Facebook, TikTok, m ta renmen pou frape zanmi m, ok. E lòt boul ki parèt nan liy ni ankò zanmi m se 05 50 fanatik mwen yo. Ou menm ki Etazini, tande byen, tande byen, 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 sa m pral di nou an fanatik mwen yo, sitou moun ki Etazini yo, ok, m vle 20 moun ekri nan nimewo sa, zanmi m, y ap peye w nòmal, ou menm ki bezwen jwe bòlèt, w ap kontakte la famille bòlèt nan plus 1 954, tande byen wi, plus 1 954 534 09 67. Di se San Fwontyè t voye w, zanmi m, ou pa bezwen nan deplase pran machin nan pou al jwe. Men depi w kontakte nimewo sa a zanmi m, ou di se San Fwontyè t voye w zanmi m, y ap ba w tout sèvis ou. Loto 3 chif ki ekstrèmeman enpòtan pou nou fanatik mwen yo se 582. Ok, 82 a s on bèl boul li ye. Jan nou renmen ap di boul yo soti avan menm jou a pou m lage videyo pi bonè, sa ka rive 82 fè l menm jan. M pa di se konsa l ap ye non. Men 82 a s on bèl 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 boul. Ok, nou pral pati nan sa k gen pou wè ansanm avèk maryaj yo fanatik mwen yo. E maryaj nou pral gen pou n frape la, n ap gen yon ti 10 pa 82. Ok, se bèl maryaj zanmi m. Ok, bèl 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 grenn maryaj 10 82. Pa bliye zanmi m, lè w ap jwe maryaj yo, pa jwe yo dirèk. Lè ou mete revè ladan yo, li bon anpil zanmi m. Pa egzanp, ou gen 10 82, ou fè 0 1 82 10 28, ou fè envès yo zanmi m, ok. E lòt maryaj n ap gen ankò fanatik mwen yo, pa bliye e abòne, pataje, mete like, n ap gen 33 pa 50 e 33 pa 05, ok, bèl maryaj pi rèd. Ok, sen sa a se youn nan sen ki konn e frape anpil. Men pa bliye sen ki popilè anpil yo zanmi m, pafwa boul yo konn soti avan dat. Sa enpòtan anpil wi. Sen ki popilè a anpil yo, boul yo konn soti avan dat paske twòp moun konn jwe nan dat e sen ap fete a. Pa bliye abòne, pataje, mete like, ou menm ki vle antre nan espesyal VIP a, kontakte nou nan 48 95 73 07. Babay tout moun.